Kòman sa te ye? Nou retounen la, medam, mesye, sou yon lòt plato. Toutalè nou t ap pale de Dibengo, men sèt fwa, jan nou te anonse w avan, nou pral pale w, nou pral di w, nou pral eksplike w kòman sa te ye nan lakou Orlando, piske jan n te di w deja, yè swa, se te Kenny Haiti epi Chalen Bato, lòt atis elatriye, sou inisyativ Lucas, Lucas ki toutalè pral avèk nou la a. Lucas ki pral ba nou detay de kòman anbyans la te ye nan Orlando, Roody. Medam di mesye, jan Watson di l la, se konsa. E pa bliye ke ou sou chanèl pa w la, ou sou show pa w la, ki se Kòman sa te ye. Ebyen, pou konnen kòman sa te ye, ou gon grenn bagay pou fè, se pataje l avèk yon zanmi w, epi peze ti bouton klòch la pou w kapab konnen tout sa ki pral pase yo. Se sa. Toudabò, avan nou jwenn rantre, alò, avan nou rive sou Lucas, Lucas ki deja la ansanm avèk nou, nou pral fè moun yo wè kòman anbyans lan li menm li te ye nan lakou Orlando, piske jan n te di w deja, se te avèk Chalen Bato epi Kenny Haiti. Medam, mesye, gade sa. Gade. Vwala, jan w sot gade l la, medam, mesye, se konsa anbyans lan li menm li te ye nan lakou Orlando. Jan w t ap gade Kenny Haiti li menm li t ap fè l avèk atis yo, tou kòm Chalen Bato ou di. Donk, se te yon bèl aktivite. E jan nou te pwomèt ou, nou gen avèk nou la a Lucas, se gwo potorik gason sa a ki dèyè gwo aktivite ou sot ap gade la a. Lucas, kòman nèg ye? Frè m, mwen di w mèsi. Roody. Roody. Roody Voice. So, Fano zanmi m tout tan, depi lontan. Yes, bon bagay. So, nou konnen l deja, se Lucas TNG. So, The New Generation, se nou menm ki dèyè gwo aktivite sa nan lakou Orlando. So, n ap travay epi kòmsi ke se yon bagay nou wè ti jèn Orlando yo poko janm fè, antre nan makèt la pou yo take over, kontinye fè travay yo. Bon bagay. Nou pa si tèlman di, nou pa si tèlman di take over a, paske nou menm nou nan wout pa nou, n ap fè travay pa nou. Se sa, se sa. Donk, nou wè yè, se te yon trè bèl aktivite, e ou te mennen Kenny Haiti epi Chalen Bato nan vil la, anpil moun sòti, kòman sa te ye? Frè m, zanmi m, pou m di w, se te yon bèl, se te yon bèl, yon bèl pwogram, yon bèl event. Bagay anpil moun pa t panse ke nou te ka fè, but avèk travay ke nou te pote nan lari a, epi atravè entènèt la, nou te arive soti ke, nou te arive soti ak yon bèl pwogram. E pwogram sa a, li pote anpil siksè e n ap kontinye travay epi n ap bay atis yo tout sa nou kapab, epi kòmsi ke pou yo, lè yo vin Orlando, pou yo ka santi ke yo vin yon kote ke yo akeyi yo. Ki nòmalman, Rudy. Well, e kòm nou konn sa li deja, ou sou show la, e ki se Kòman sa te ye. E kòm nou avè nou, jan nou te di w la, e nou gen gwo potorik gason sa, ki se Lucas TNG. E n ap tou di w, ou menm ki gen kèlkeswa event ke w ap fè a, misye la, li gen team li, ki se sekirite. E anpil moun Orlando nou konnen e Lucas deja. Depi w wè vizaj la, depi w wè sa, pa gen wout pa bwa, ou konprann? Monchè, Lucas, premyèman, man, m ap di w, man, felisitasyon, brother. E m ap tou pran chans pou m kapab kole vè ansanm avè w, man. E felisitasyon, man, pou si bèl travay sa. Paske li pa osi fasil, e sitou, se jèn yo ki ap fè l, paske nou konnen kijan makèt Orlando a ye, e nou konnen ke jan bagay yo ye, e ti mesye yo ap fè afè pa yo, jan ke m toujou di l mwen menm, ti mesye yo nan planèt pa l. Ou konprann? Sa vle di ke yo gen ti chèz pa yo pou kont yo, yo pa vin pran plas pèsonn moun. So, sa vle di ke ti mesye, kenbe la, tout staff ki te fè gwo bout tonton event sa a, mesye, kenbe la, e mwen espere ke n ap kapab kontinye vè lavan. Lucas, di nou non rapidman, se, ann di, ou gon pwodiksyon oubyen ou gen lòt aktivite an pèspektiv aprè de sa k sot fèt yè swa la? Non, pou mwen menm, kòm tout moun ki konnen m, yo ka konnen mwen se yon gwo travayè. Mwen pa fè yon sèl bagay. Mwen fè tout bagay. Whatever, sa m jwenn k ap fè, k ap met lajan nan pòch mwen. Sa vle di ou se yon full package. M se yon full package. Ou konprann? So, m nan pati construction nan, kote ke m ap konstwi. Oh, ou nan bagay konstriksyon tou? Konstriksyon an, nan, se, sa vle di, kounye a la, sa vle di ke la, bon, m gon kesyon pou ou. E kòm ou di ke ou nan domèn construction, so sa vle di ke si m bezwen la, mwen avèk Watson la, nou bezwen yon bèl kay la, ou ka ban nou sa? Non, ou konnen, sa m fè se pati Building commercial yo, so. Ok, ok, ok. Se gwo bagay nèt. Gwo bagay nèt, bagay, ou konprann? Alò, fò di moun yo, ou son coach tou. Paske m wè ki bèl medam ba w ap travay. Ou konnen, m son trainer tou, epi team sekirite a, ou konprann, m ap jere, m ap jere, m ap bay kominote a sèvis, epi m ta renmen kòmsi ke Orlando, lè yon moun vin Orlando, pou l ta di ke lè l antre anndan yon klèb, oubyen yon restoran ayisyen, whatever, plas kote l antre a, pou tout moun gade l, kòmsi ke yo santi ke yo nòmal. Yo pa panike, epi safety a kòmsi ke li nan plas kote ke pou l ta ye a. Epi se yon bagay kòmsi ke w ap wè, kòmsi ke mwen menm, kòmsi ke ki gen yon team sekirite m ap jere nan event ke m fè yè swa. Nou wè kote ke nou gen prè de 7 sekirite. Epi ou ka jwenn de moun kòmsi ke lè y ap rele w pou de seri de pwogram oubyen pou festival, moun nan ap di w pou bay 5 sekirite, 4 sekirite. Men mwen menm, mwen pa gade l konsa. Mwen gade moun k ap vin sipòte m la avan ke mwen wè lajan. M ka depanse, m te ka prale lakay mwen avèk 2, 3 mil dola, m ale avèk 1500 dola, epi mwen depanse rès la kòmsi ke pou m ka pwoteje lavi moun nan k ap swiv la. Se sa, se sa. M pa bezwen manje nan yon sèl jou epi m pèdi yon grenn moun ki te vin sipòte m. Mwen vle kòmsi ke tout ti jèn yo, kòmsi ke ki vle mete ansanm avèk mwen nan sa ke m ap fè jounen jodi a la, pou yo reyisi rèv yo, epi kòmsi ke pou yo wè yon lavi kòmsi ke ki ale vè lavan. Ok, se jan m te di w talè a, èske moun yo ap jwenn a l'avenir yon lòt aktivite nan Orlando, menm jan avèk sa yè swa oubyen pi gran ke sa toujou? Non, TNG ap travay, n ap travay. E travay n ap kontinye a, nou p ap vle travay kòmsi ke pou nou fè sa, kòmsi ke pou jodi a, mòde lage. N ap kenbe yon lin kote ke nou panse ke nou ka rive. Nou p ap janm fòse yon bagay ke nou pa ka fè. Gen, ou ka jwenn gen jèn ki kòmanse yon bagay byen, epi lè yo rive pi devan, yo vle antre nan yon lòt sòs ki pa pou yo. Ou konprann? Si se spaghetti w ap fè, fè spaghetti. Exactement. Spaghetti, lè w met diri ladan, w ap gentan wè se diri ki ladan. Ou konprann sa m fè w konprann? But at the same time, like, si nou kenbe sa n ap fè a, nan jan ke n ap fè l la, epi nou kite lòt ansyen yo fè sa y ap fè a, e nou sanse ke makèt la ap mache trè byen. Len pa antre nan pa lòt, epi ansyen yo ap fè bagay pa yo, m sipòte yo, m ap fè bagay pa m, ansyen yo sipòte m, m sipòte lòt, epi ti jèn yo ap sipòte ansyen yo, epi ansyen yo ap sipòte ti jèn yo, epi m kwè Orlando ap vin yon pi bon Orlando. Donk, apa de sa k fèt yè swa a, donk gen yon bagay k ap vini an pèspektiv toujou? Yeah, gen anpil bagay, paske pou la premyè fwa nan ane 2023, nou pral gen TNG Summer Fest. Kote ke nou ta renmen gen tout platfòm Orlando a ki se Fanor avèk Woody Vice k ap fè yon bèl travay nan Orlando. M ap swiv nou e mwen renmen kòmsi ke sa n ap fè a, n ap fòme ti jèn yo e n ap fòme lòt yo tou. Epi gen de bagay kòmsi ke like m wè kòmsi ke n ap adrese, se bagay kòmsi ke ki trè byen. But m ta renmen kòmsi ke. Ou pale de festival, se yon gwo koze. Summer Fest se yon bèl bagay li pral ye. So, yon bèl bagay. Nou pa pale twò fò pou la premye fwa, but at the same time, w ap santi ke gen yon bagay k ap vini dèyè sa ke n ap fè a. E n ap travay. Bon bagay. E m ta renmen kòmsi ke nou tout ki la, kòmsi ke se jèn nou ye. Nou fè pa de, exactement. Nou fè pati sa k ap fèt la. Se sa. Vwala, medam, mesye, ankò yon fwa, jan w ap gade la, se Lucas, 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 depi w wè mesye sa, e ou wè sekirite, ou wè pwodiksyon. Bon, jodi a la gon aspè nou pa t konnen, aspè konstriksyon an. E donk, se gwo koze, se yon jèn ki boure avèk talan. E medam, mesye, ou di. Wi, an tèm talan, e misye se yon, m kapab di, m pap di, m pap rele sa talan ankò. Misye, m ap itilize mo sa, misye se yon full package. Nan full package lan, sa vle di ke pa gen anyen l pa fè. Ou konprann? Paske misye se yon òm ki trè entèlijan. E nou apresye sa, men. So, sa vle di ke ou menm ki ap gade Lucas, pa gade l an sèlman nan domèn sekirite a, sa vle di ke l gen anpil lòt bagay li kapab fè e li kapab ofri nou. E pa bliye ke ou menm ki, si TMG gen yon paj ki sou Facebook la, kèlkeswa sou platfòm li ye a, al follow l pou w kapab konnen next event, next program, next bagay ke staff la pral genyen. So li enpòtan ou sou chanèl pa w la ki se Kòman sa te ye? Kòman sa te ye? Jan m di nou an, nou open for business. Kèlkeswa sa w genyen an, vin jwenn nou. Epi avan sa tou, nou gen, tout moun konnen, nou konnen Vanessa Désir. Manmzè ap Orlando le 8 avril. Bagay, vwala, medam, mesye, se te Lucas, Lucas, medam, mesye, nou te pote pou ou nan show sa, kòman sa te ye. E nou sot pale la enpe de anbyans ki te gen nan lakou Orlando, piske te gen chalen bato, epi Kenny Haiti, se te yon trè, trè bèl aktivite, anpil moun te sòti, vin enjoy yo. E bon, nou pa gen lòt anyen pou nou di, pa bliye ou menm ki ap gade nou la pou la premyè fwa, se peze bouton subscribe la, epi follow paj lan, e pou kapab toujou konnen tout sa k ap pase nan espas sa, kòman sa te ye, Ruthie. Ebyen, bon, Watson, ou deja di l, m pa gen anpil bagay m ap di non. Yon sèl bagay, stay tuned, we be right back. Lucas, ale wi. Branche show a, pa bliye, whatever paj ou wè a, se li menm li ye. Lage like la, epi follow page la, kòman sa te ye. Yon sèl la, TNG. Nou dèyè show a san rete. Epi tout event TNG fè, n ap jwenn kòman sa te ye nan TNG event yo, epi n ap sponsor show a tou. Bon bagay. An gran jan. Ay.